Men ki kote w ye, bò plas lan? Epi. Bò ti plas la m chita la, bò ti plas la. Ah, ok, dakò, pa gen pwoblèm. M ap vin kote w. Sa fè kè m kontan anpil wi, cheri a. Ebyen dakò bèl manman, m ap tann ou. Atchi! Gade kòman te gen yon ti gason mesye. Pou wè kòman ti gason sa mouri. Se bagay pou wè, ou regrèt wi. Moun nan fin pase mizè ak timoun. Kèt mesye! Nan lavi sa mesye, olye on nèg ou te fè pitit fi, pito te gon on femèl chen lakay ou, chak de twa mwa li te baw pòte, ou ta vann olye wal fè pitit fi. Depi m ka wè pita pololo a, li kay renmn ak pita zoto, zoto, zoto k pap kite on pye manyòk, ni yon ti jòmou nan jadan, nan jadan pololo a. Bon ok, e lè fanm sa grangou nan jadan pololo a menm li pral vin vòlò pote ba fanm nan? Hein? Mwen m sezi papa, mwen m sezi, mwen, mwen. Kòman w ye cheri? Cheri kòman w ye? M byen. E pa dat m ap tann ou la non. Fè ti vin chita, fè ti vin chita bebe, fè ti vin chita. E pa dat m ap tann ou la cheri, fè ti chita, fè ti chita. An ta tann mwen, bebe mwen cheri. Yo m vini. Depi talè a sèl avè w m ap panse la wi cheri.